Anpil fanm toujou ap di, jan mari yo ka al kouche deyò a, ak 2, 3, 4, 5 fanm, yo menm tou yo ka fè l. Paske yo gen san k ap koule nan venn yo. Ebyen, ban m di w yon ti bagay cheri. Wè lè w gen mari, w al kouche ak yon lòt gason, ou pèdi valè w, pèsonalite w, entegrite w, dinite w. Met sa nan tèt ou, se pa tout bagay gason fè ou menm ki fanm ou ka fè l. Lè yon gason kouche plizyè fanm, yo di gason sa, oh, ti gason sa jènjan wi, ti gason sa vakabon, li kouche anpil fanm. Wè lè se ou menm ki kouche ak plizyè gason, yo di ti fanm sa, ti fanm sa tan l bouzen. Ou konprann? Yo ba w tout vye non. Ebyen, se youn nan rezon ki fè m di w, an nou respekte tèt nou, an nou valorize tèt nou, paske l ap bon pou nou. Nou kenbe la.